Lè misye fin benyen, sèvyèt li sou li, epi li kòmanse, depi anvan l al benyen, m pa kache di w, m te kòmanse fè ti bo, fè ti lanmou, ti peze, ti bagay. Men lè l al benyen, sèvyèt la sou li, kounye a n kòmanse fè bon lanmou. Men sèvyèt la toujou mare nan senti l, Toto. Epi, se lè misye retire sèvyèt sa. Kisa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Ki bagay ki pral tonbe la? Wè, I swear to God. John retounen. Wè, I swear to God. Rele la. Ou mèt fini, ou mèt fini, wi. Wi. M tèlman sezi. M tèlman sezi, m tranble. E tankou m pran nan kouran. Toto! Lè misye, anpi m tou dekonsantre, m tou pa ka fè lanmou ankò, feeling mwen tou ale. Panike. Sousi. Enkyetid. Toto, m tranble tankou yon fèy bwa, m. Sa k pase? Poukisa? Poukisa? Bwa misye ki twò gwo! Bagay sa poko fini vre, Letènèl vre. Bagay la poko fini, Letènèl o. Bagay m poko janm wè nan vi m. Pou jis kounye a m ap pale avè w la. Now, mwen gen 33 zan, m ap pale avè w kounye a. Mwen gen 33 zan kounye a. M poko janm konnen yon gason gon bwa konsa. Franchman, jamè. Yo touche w kanmenm? A John, monchè. Epi m di, cheri, sa w panse? M santi m vrèman bezwen bagay pou m bwè. Ban m desann anba pou m al bwè bagay la. Kounye a, li di m konsa, oh, ban m al achte l pou ou. M di non, ban m, kite m al achte l. Li di non, ban m akonpanye w. M di chouchou ret kouche la paske e sove m, e se yon mwayen m ap fè pou m sove Toto. Si m konnen m te kache yon kote pou misye pa t wè m, m pa. Kounye a, Toto, lè m wè m mete pye m dèyè pòt la, Toto, m wè m mete pye m dèyè pòt la, mwen pete on kous kouri. Ti John bwè dlo, bwè dlo. M rankontre on jenòm. Fò w ta wè ti fizik nèg la. M rankontre l, m al lakay li. Epi, men depi lè m ale a, m gentan konnen poukisa m ale. Men m pa konn si l te met sa nan tèt li. Epi lè m al lakay li a, nou ap bwè, n ap bwè. Epi m vin fè kòmsi m gen ti koulè. M kite l ap manyen m. E vòlò e! E vòlò e! Pou li menm, li panse kòmsi m pa t met sa nan tèt mwen sa ta pral pase. Men m jwe jwèt la. Epi yo koke yo mètdam. Men, misye s on mafya li ye. Kounye a la, lè n vin rive nan pozisyon retire rad sou mwen, ou konn misye fon jan kanmenm pou m pa wè bagay la. Se lè misye ap antre bagay la, m pantan! Tout koko m gentan konsa. M di nou bòbòt mwen fè sa. Lè misye ap antre bagay la, m pantan! Se aprè, m wè malgre misye gon ti fizik, misye gon gwo bagay. Sispann antre nan tripotay, pote ale pote vini. E m te gen mennaj wi, li konn sa. Ban m on ti ri. Men m pa t panse sa, m te wè l gon ti fizik, m panse se on ti bagay ki te ka pase konsa. Epi apre sa pa gen anyen, oh oh! Misye gon bagay, misye gon manch. Wouyy! Misye konn fè l. Ou redi ou pran l kanmenm? Wi, m pran l kanmenm. Ou konnen depi jou sa, m fin pran bagay sa. Menm ekri mennaj mwen ekri m bonjou m pa vle reponn. Ayy, pwoblèm yo miltip. Kèt zozo misye. Wi. M pa janm vle reponn misye menm. Jiskaske m sot sou mennaj mwen an, m tou a misye nèt. E depi lè m fin fè bagay la avèk misye, m pran kilòt mwen, m kilote l, m mete l sou tèt li menm. Oh oh, koupe, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. John koupe l, tou koupe l pou yo. Koupe l pou nou. Misye a mennaj ou sa k konyen pi byen? A misye. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. Mezanmi video a twò long al gad rès la sou youtube epi pa bliye abone kite yon kòmantè mèsi. Sèm èske w konn fè ti foto nan douch kòmsi w bese w griyen l epi w touse? Epi yo wè kanal la. M depi m fin fè foto m pa renmen gade l. Oh ou pa renmen gade l, ou just voye l bay moun wap voye l la. Ok, ok. Men èske sa rive zanmi oubyen mennaj ou konn vin chèche w, ou pran ti dwèt ou nan machin tou, kòmsi yo kase kousen an, y ap bat bravo nan mouda w? Sa poko rive. Ok. Si yon moun renmen avè w lendi, sou konbyen jou pou l inogire w? Depi w fin reponn li renmen an. Oh, w ap pase anpil mizè. Kòman w ap pase anpil mizè a la? Pa gen wifi? Non, Sa k fè sa? Ban m yon rezon. Ann tann pou l di konbyen tan. Konbyen jou? 3 jou tou. Sa pral depann. Wi, 3 jou? Nou pa gen menm nosyon de tan. Tankou. Talè, lè w W ap byen pale wi, Toto. Ou di m pandan m fenk renmen ansanm avèk yon moun kilè tankou m. Ou reponn moun nan renmen a tout senserite. A, alo Jewòm, nou renmen wi. Konbyen jou kounye a w ap ba l prèv damou pou ba l inogire w? M ka menm pran 1 an menm. Kòman 1 an? A, a, se foutbòl kati w pap jwe a Messi ni Cristiano. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. A, pa chè. 1 an wi Toto. A. 1 an. Sa di ou renmen avèk yon gason, fò tann 1 an anvan w plimen. 1 an anvan w ba l fon tou nan mouda w. Bon, talè, talè. Avan ke m antre nan relasyon ansanm avè l? Of course. Oh, li pat konprann. Li pat konprann. Lè konsa se pou met telefòn nan kote w tande a wi. Avan ke m antre nan relasyon avèk ou, m gade w avan. Paske m pap fè bagay avèk nenpòt moun. Cheri, tande, misye byen di w wi. On moun ou fin gade ou aksepte renmen avè l. Ou reponn li renmen. Alo Jérôme nou renmen. Wi. Mwen ka pran yon bon 3 semèn wi. 3 semèn sa ka vin pran yon mwa. Sa se twòp toujou. M santi l twòp. Si n pa nan menm state, si n pa nan menm state, si se yon relasyon long.